Doktè Samson, eskize m wi, m on ti jan okipe la. On bagay m t ap di w, ou konnen Bicha fèk opere. So, m fèk pran nouvèl la, m pa vle ba li nouvèl la pou sa pa anpire li. Kòm m konnen nou menm nou ou pi byen plase pase m pou ta ba l on jan de nouvèl konsa, ou ka wè la. So, m pa vle al ba li nouvèl la, m ap kite sa nan men w te ka di l sa. Oh, ok, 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 pa gen pwoblèm. Vrèman ke nou, ou konnen, nou gen de enfòmasyon ke nou resevwa, nou gen fason pou nou abòde moun yo nan sitiyasyon sa yo. E vrèman, ou fè byen paske ou vin eksplike m sa. E pa gen pwoblèm, m ap jere sa. M ap eseye pale sou sa avèk li pou ou epi m ap fè w konnen. Dakò? M ap aranje sa. Ok, dòk, lè w konnen m fè nwit lan m pa dòmi yè swa, m ap desann anba pou yon kafe, epi lè m tounen m ka tcheke sou li. Ok, take your time. M ap fè sa. Mèsi, dòk. Dakò.